Bonjou, bonswa, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Nou envite w abòne ak chanèl la e gade videyo a jiskaske l fini. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki trè enteresan kote nou pral montre w top 10 bagay ke w pa dwe janm fè pou w ka rete an bòn sante. Bon, n ap pran yon poz, n ap. Ok, ok, ok. Apre poz la nou tounen. Nou espere ke ou te abòne ak chanèl la e ou te like videyo a. So, pa ezite kòmante. N ap prale pou premye bagay ke ou pa dwe fè pou ka rete an bòn sante. Ok, ok, ann ale. So, pa mete lay ak tout po nan frijidè. Èske nou tande? Pa mete lay ak tout po nan frijidè. Lay n ap sèvi pou nou fè manje, nou pa sipoze mete yo nan frijidè avèk tout po. Ok, ok, n ap prale pou dezyèm bagay ke ou pa dwe janm fè pou ka rete an bòn sante. Ok, pa bwè konprime kouche. So, menm si ou ta malad, ou ta gen yon pwoblèm, si w ap bwè remèd, w ap bwè konprime, ou pa sipoze kouche. Èske nou konprann? So, li ka akoz anpil bagay. So, m pa konseye yon moun bwè konprime, e menm lè w ta kouche w ap bwè yon konprime, ou ka remake ke ou vle trangle. So, nou pa ta renmen pou sa rive w. So, pa fè sa ankò. Ok? N ap prale pou twazyèm bagay ke ou pa dwe janm fè pou ka rete an bòn sante. Se pa limen limyè lè nou fèk leve nan dòmi. So, lè nou fèk leve nan dòmi, gen anpil moun ki gen tandans a tou pase limyè. So, sa se pa yon bon bagay. Ok, se pa yon bon bagay, li pa bon, li ka fè gwo efè sou sèvo a. Nou pa konseye w pou fè l, zanmi m. Katriyèm bagay ke nou pa dwe janm fè lè nou fèk leve nan dòmi, se pa kouri al mete dlo frèt sou nou, pa kouri al benyen, zanmi m. Li pa bon pou ou, li ka ba w refwadisman, li ka ba w anpil lòt maladi, ou ka gripe, anpil bagay ka rive w. So, nou pa konseye w lè w leve nan dòmi pou kouri al vide dlo sou ou. Sa pa bon. Ok, ok, n ap prale pou senkyèm bagay ke ou pa dwe fè pou ka rete an bòn sante, se pa janm chita twò pre ekran TV a. Sa se pou zye w, zanmi m. Ekran TV a gen yon liminozite ki ase wo. So, lè w rete pre televizyon an, li ka fè zye w fè w mal, li ka menm arive ba w pwoblèm nan zye, zanmi m. Pa pran sa kòm abitid pou w rete anba je televizyon an. Ba l yon distans omwen de 1 mèt, ok, lè w ap gade televizyon an, ok. Sa se senkyèm bagay nou pote pou ou ke ou pa dwe janm fè pou ka rete an bòn sante. N ap prale, n ap prale la, n ap prale pou sizyèm bagay la, se pa janm toufe manje ak sachè. Sitou moun ki Ayiti yo toujou gen abitid, so lè yo fè manje pou yo toufe l avèk sachè, sitou sachè nwa, ki se yon dechè, ki se yon bagay ki fèt ak fatra. Nou pa konseye w li, zanmi m, se bagay pou ranmase fatra li ye, lè w pran l ou mete sou manje a, nou pa bezwen di w ki kalite bagay li ka fè, ok. N ap prale pou setyèm bagay ke ou pa dwe janm fè, pou w ka rete an bòn sante, zanmi m, se pa janm pale nan telefòn pandan l ap chaje. Se yon erè pou pa janm fè, ok. Pou telefòn ou ap chaje, so pou ap pale ladan l. Ok, se yon bagay pou pa janm fè, zanmi m. Pou telefòn ap chaje, pou ap pale, li ka eksploze nan zòrèy ou, li ka fè anpil dega sou kò w, li aji sou sèvo w, li ka menm arive fè gwo, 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 gwo efè negatif sou ou, efè ki nefas. Ok, zanmi m, nou pa konseye w pou fè sa. Lè w ap pran yon apèl, menm si telefòn ou nan chaj, so retire l pou pale, ok, desploge l pou pale. Ok, zanmi m. Ok, n ap prale pou uityèm bagay ke ou pa janm dwe fè pou ka rete an bòn sante, zanmi m, se pa janm kite telefòn ou bò kote w lè w ap dòmi. Lè w ap dòmi, pa kite telefòn ou bò kote w. Sa pa bon, li gen ond l ap rale, li ka fè gwo efè sou ou, zanmi m. Li ka fè efè sou sèvo w, menm si ke ou pa resanti sa. Ok, ok. N ap prale pou nevyèm bagay ke ou pa dwe janm fè pou ka rete an bòn sante, zanmi m. Top 9 bagay ke ou pa dwe janm fè pou ka rete an bòn sante. Se pa manje twòp magi, pa mete anpil magi, si w te ka pa sèvi avè l menm, li t ap bon pou ou. Ok. N ap prale pou dizyèm bagay ke ou pa dwe janm fè, se pa manje ak san, ok. Zanmi m, se pa manje ak san. Ok zanmi m, nou rive nan dizyèm nan. So se te yon plezi pou nou te avè w, pou nou te pote top 10 bagay ki fè w rete an bòn sante. Ok, n ap pa bliye abòne ak chanèl la pou ede nou avanse, pou ede nou pwogrese, pataje videyo yo ak zanmi w pou ka fè yo konnen plis bagay, pou yo ka konnen kijan pou yo pwoteje tèt yo, kijan pou yo ka rete an bòn sante zanmi m. Like videyo a si l te rive sou ou, kòmante di kisa w panse, sa m pa t di ou ka di m li nan kòmantè zanmi m sa w panse, ban m ide pa w, ok. Abòne, m ap di nou mèsi dèske nou te gade tout videyo a jiska lafen. M renmen nou anpil, so n ap wè nan yon lòt videyo.